Mesye dam, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Nou vini bò kote w ankò pou nou kapab prezante w yon lòt ribrik. Byenvini sou chanèl Sondy Tour 509. Pa bliye abòne ak chanèl la, like li, epi pataje l avè lòt zanmi w si w renmen sa. E jodi a nou pral pale w de orijin de 8 mas, journée internationale de la femme. Anpil moun ta renmen konnen ki kote e orijin 8 mas sa a soti, paske chak ane yo wè 8 mas reprezante kòm yon jou ki entènasyonal pou tout fanm, pou yo di fanm yo bòn fèt, oubyen pou yo di non vyolans a la fanm, oubyen journée mondiale de la femme. Donk nan videyo sa a nou pral prezante w an lon e an laj kòman sa fèt e kòman li te ye e pou ki rezon 8 mas se journée internationale de la femme. Premye evènman ki make, se te 8 mas 1857, te gen yon grèv e dè ouvriyè ki te fèt a New York. Ouvriyè sa yo t ap travay nan yon endistri de tekstil, oubyen yon endistri a twal, kote ke e yo t ap mande revandikasyon yo. Yo te fè revandikasyon yo nan 3 e manyè. Premye manyè yo te fè revandikasyon yo, se te pou yo te kapab jwenn ogmantasyon de salè, paske yo t ap maltrete yo, yo te mal peye yo. Yo te mande yon ogmantasyon de salè, yo te mande le droit à la reconnaissance. Yo te mande pou te kapab gen yon sindika, kote ke pou yo te kapab gen kote pou y al revandike dwa yo lè yo fè yo abi. E yo te mande egalman yon meyè kondisyon de travay, paske yo te konn fè yo travay fòse. Non sèlman yo te konn fè yo travay fòse, e pafwa lè fi sa a li menm li arive ansent, yo pa ba l jou lib, e si l ta arive akouche, lè l akouche, yo ba l obligasyon pou l vin travay, e si l pa vin travay, yo p ap peye l. Donk sa se te vrèman grav pou medam yo, donk yo te ap revandike dwa yo. Pou kontinye menm lit sa a, an 1908, gen pwè de 129 ouvriyè ki te arive mouri nan yon ensandi anndan yon endistri de tekstil. E yo ta fè konnen se mèt endistri a ki ta rive e fè konplo pou mete dife sou medam yo akoz ke yo t ap revandike dwa yo. E 1 an pli ta, swa an 1909, yon lòt ensandi ankò te pwodui kote ke anpil fanm te arive jwenn lanmò yo. E nan lane swivan, oubyen an 1910, te gen yon lòt grèv. Anpil travayèz t ap goumen pou yo te kapab revandike dwa yo, e yo te rele manifestasyon sa a grèv de 20 me. An out 1910, se te yon gran konferans entènasyonal avèk fanm peyi sosyalis yo ki te twouve yo ann Ewop. Yo te reyini nan yon vil ki rele Kopennag. E la, pami yo te gen an tèt yo, se te yon dam ki te rele Clara Zetkin e epi Alexandra Kollontai. Se te de medam sa yo ki te chèf revòlt sa ki t ap fèt lan. E reyinyon sa te fèt, se te 11yèm konferans entènasyonal dè fanm sosyalis li te ye, e yo te fè l nan yon bi pou yo kapab reklame dwa de vòt a la fanm, pou fanm ka gen dwa pou vote, pou fanm gen dwa nan sosyete a. E yo te bezwen gen yon dat espesifik pou fete dat, pou fete, pou te kapab jwenn yon moman pou yo fete e sa nou rele Journée Internationale des Femmes, men yo potko ka jwenn yon dat espesifik pou sa, men yo te vle fikse yon dat nan moman e rankont 10 out 1910 sa a Kopenag. E le 19 mas 1911, prè de 1 milyon de fanm te desann e nan lakou Ewop, kote ke yon ansanm de peyi ki konstitiye kontinan Ewop lan, nan chak grenn peyi sa yo, fanm te reyini, desann avèk pankat nan men, e yo t ap mande dwa pou fanm yo, e fanm yo gen plas yo nan sosyete a, fòk fanm yo reklame dwa yo, ebyen se konsa, Lewop, e te gen prè de 1 milyon de fanm ki t ap manifeste pou te mande dwa avèk tout fanm yo. Jou ki te fè 25 mas 1911 lan, te gen yon lòt ensandi ki te koze anndan yon endistri ankò. E sa te koze lanmò de plis pase 146 moun e 71 lòt te arive blese. E sa te pase nan lakou New York, e yo ta fè konnen ke se menm pwopriyetè izin sa a ki ta vle konplis nan lanmò moun sa yo akoz ke moun yo t ap revandike, e se te fanm ki t ap travay anndan sa. Donk, pwopriyetè yo, se te Max Blanck e Isaac Arist ki te mete dife sou moun sa yo. E non konpayi sa a, oubyen endistri sa a, li rele Triangle Shirt Waist. E se te 146 moun ki ta rive mouri. E nan 146 moun sa yo, yo ta fè konnen ke te gen 140 fanm ladann, e 6 lòt yo ta sanble se ta va gason. Donk, nou kapab wè ke anpil mizè medam yo te pase nan moman pase yo avan menm yo arive benefisye dat sa a kòm journée internationale de la femme. Nan dat ki te fè 8 mas 1914, swa alavèy de Premyè Gè Mondyal, fanm yo te fè yon gwo anchènman kote ke yo te mande le droit de vote à la femme en Allemagne e yo te mande pou fanm yo gen plas yo nan pati sosyete a an Almay. Nan kalandriye jwif la, jou ki te fè 23 fevriye 1917 nan lakou Sen Pitèsbou oubyen Petwograd, e oubyen nan kalandriye gregoryen an, ki se 8 mas 1917, e se te yon bann mèdam ki te desann prè de anpil, anpil, anpil fanm te desann nan lakou Sen Pitèsbou, e pou yo te kapab al manifeste kont rejim tsaris lan. E se ta pral yon gwo anchènman. Akoz gwo kòkennchenn nan manifestasyon medam yo te fè nan jou ki te fè 23 fevriye 1917 la oubyen 8 mas 1917 la, sa ta pral koz ke mesye Tsar Nicolas II ta pral pèdi pouvwa a an Risi. Donk, si nou ta va fè yon konparezon, manifestasyon an te fèt nan mwa fevriye, e an novanm 1917, ebyen, mesye Tsar Nicolas II pral pèdi pouvwa a akoz de manifestasyon sa a ki te fèt. E yo menm yo t ap manifeste non sèlman pou mari yo ke mesye Tsar Nicolas voye al goumen an Azi, men yo t ap goumen pou le pen osi, paske yo pa t jwenn manje pou manje, epi mari yo ap mouri nan lagè, epi yo menm, antanke fanm, yo te pran lari pou te ka goumen kontre rejim tsaris la. Anba gwo presyon vanyant dam sa a ki rele Clara Zetkin, ebyen le 8 mas 1921, Lénine te siyen yon dekrè kote ke yo te asèpte pou 8 mas kapab tounen yon joune entènasyonal de la fanm. Pou kontinye avèk mouvman an, jou ki te fè 8 mas 1936, Dolores Ibárruri, yon fanm espanyòl ki te trè vanyan, li te reyini prè de 200 000 fanm parèy li pou l te fè yon manifestasyon kontre rejim ki rele rejim fasis la. Yon rejim ke majorite peyi an Ewop yo pa t dakò ansanm avè l. Donk, dam sa a, Madam Dolores, li te kanpe an kwa e li te di, sa p ap pase ann Espany, e fòk nou menm, nou, antanke fanm, nou pale nan koze sa a. Ebyen, yo te di, sètase. Ebyen, se konsa, yo te arive reyini plis pase 200 000 moun pou te kapab fè yon anchènman pou fè santi fanm yo pale e fanm yo la e fanm yo konn revandike. N ap branche pou Angletè nan minit sa a. Nou prale nan vil Londres, kapital Angletè. Nan jou ki te 8 mas 1945, yo te fè yon reyinyon semi klandestin, sa vle di an kachèt, kote ke fanm yo te ap lite pou yo te kapab jwenn 8 mas sa a kòm jou ki se jou pou yo kapab reklame dwa fanm yo. Ebyen, jou sa a, yo te reyini an katimini, kote ke yo te mande pou yo kapab mete mouvman sa deyò, e yo te ale nan Fédération Démocratique de la Femme, ebyen, Fédération Démocratique de la Femme te oblije aksepte 8 mas kòm journée mondiale action des femmes pour leurs droits. Sepandan, an 1977, la ONU, ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini, ebyen yo ta pral konsidere jou ki se 8 mas lan kòm joune ki la kòm dwa de la fanm oubyen lapè entènasyonal, e yo menm yo ta pral ofisyalize jou sa a kòm joune entènasyonal de la fanm ki se vè lane 1977. Epi n ap fon kouri, n ap pase an Frans pou nou di w kòman sa te ye. Le 8 mas 1982, ebyen anba presyon MLF, ki se Mouvement de la Libération de la Femme, ebyen anba presyon medam sa yo, ki se yon gwo òganizasyon k ap defann medam yo, ebyen medam sa yo te pran lari e yo te mande pou gouvènman an kapab ofisyalize 8 mas kòm joune entènasyonal de la fanm. Ebyen se konsa, akoz de MLF, gouvènman fransè a te arive rann posib oubyen ofisyalize joune 8 mas la kòm joune dwa de la fanm oubyen joune entènasyonal de la fanm. Vwala zanmi entènot nou yo, se la nou mete fen nan ribrik lan, nou espere ke ou te edifye. Nou remèsye w paske w te prete nou ti tan sa. E mwen envite w kapab e like videyo a si ke w te renmen videyo a. E mwen mande w pa ezite pataje l tou. Ou menm k ap gade l kounya, lè w fini, pataje l. E pa bliye abòne si w poko fè sa. Mèsi, mwen renmen nou anpil e m apresye nou anpil tande. Babay, tchaw!